Kiyès moun nan sa? Sa w vin fè la frè? Ou mèt kontinye sa w t ap fè a. Ou gen kapòt? M ap ba ou wi. W ap ban mwen. Sa w vin fè la? Èske w gen kapòt m mande w? M ap ba ou m di w. Pa gen kapòt non, men ban m sa w ap ban mwen an, m pa konnen. Kounye a sa w t ap fè la? M pa t ap fè anyen. Ou pa t ap fè anyen. Ou retire rad sou ou, ou pa t ap fè anyen. Fè yon ti pase la non baz. Ou mèt fè yon ti pase la. M pa t ap fè anyen. Sa w t ap fè la? M di w m pa t ap fè anyen. Epi rad retire sou ou pa t ap fè anyen, pa vre? Wi. Non, ou poko bezwen met rad la. Ou mèt kite rad la konsa. Kounye a la, e kadejakè w ye? Non, sa bon, bon pa jou m ap fè kadejak sou ou. Sa w t ap fè la kounye a? Men bagay ou detache. Frè m, ban m di w yon bagay. Sa se madanm mwen wi. Madanm ou baz? Oh, m mande w mil eskiz frè m. Eskize m. Ou mande eskiz? M mande w eskiz. Sa di rad ou nan men w, w ap vyole. Sa w t ap fè la? Kadejak ou t ap fè sou li la? Oh non, mwen menm m pa t ap fè kadejak non, mwen menm. W ap plede? Èske w ap plede? M pa ka fè bagay sa yo, mwen menm ou wè m sanble moun ki ka nan fè kadejak. Pipi w t ap pipi? Non, m gen dwa ta pral fè yon bagay, men e pa kadejak. Sa w ta pral fè a kòman? Anyen m pa ta pral fè, bon sa m mande w eskiz. Ou gen chans m pa plen djòl ou avèk souflèt. Kòman w santi w la frè m? Kòman m santi m nan bòs la? E 5 zonbi m te bezwen genlè m ap kòm m gen 4 deja genlè m ap oblije pran w pou m al mete w plante andeyò wi. Non bòs la m pa fè anyen la pou m merite lanmò. Mwen menm m se sèl nèg. Pito ou atake m tout kote ou pa atake m nan madanm mwen. Oh bòs la padone m. Depi w atake m nan madanm mwen ou touche tout plim sou do m. Non si m te konn se madanm ou m pa t ap janm atake bòs la. M kwè w ap padone m. Kisa pou m fè avè l la Milou? Di non. Ou mèt fè sa w vle ansanm avè l. Ase misye frekan. Misye wè m sou wout mwen, l kanpe m kareman epi l trennen m nan yon kwen. Sa w ta Kòman w pran madan madan Stardens pou w trennen l nan yon kwen, pa vre? Oh bòs la, m konn si m te konn se madanm ou m pa t ap janm trennen l nan yon kwen. Se Èske l pa t di w sa dife ou t ap jwe? Ah dife mwen m gentan konnen dife m panse blag l ap bay. Ou panse blag l ap bay? Wi e sa k fè e sa k fè m kontinye pale avè l. Ou wè m sanble yon blagèz? M t ap ba w blag la. Depi lè w t ap manyen m nan, m pa t di w piga w manyen m? Oh, si w te gentan di m madan Stardens Ki bagay misye ap vin di m la pou m te di w madan Stardens? M pa konprann ou. Ay men bòs la padone m. M konnen w danjere. Padone m. Ou mèt fè sa w vle avè l wi cheri, pase misye pèmèt. Fè sa m vle avè l? Degaje w ansanm avè l. Ok, pa gen pwoblèm. Oh bòs la padone m, padone m, m mande w padon, m mande w padon, m mande w padon. Mande l padon. Pa fè m bagay konsa, lè w t ap rale m la, ou te. Oh, padone. Pa fè m bagay konsa tande. Gen anpil bagay m ka fè toujou, m jèn toujou, mande padon mwen non. Kounye a w te konnen w jèn. Èske kounye a w konnen w jèn? Ah manman ou konnen lè moun, yon espedisyon yo fè dèyè m. Espedisyon yo fè dèyè. Espedisyon yo fè dèyè. Mande padon mwen non. Bon, se yon espedisyon yo fè dèyè m. Ti Brazo nou konnen ki t al fè yon tripotay kote Stardens li menm te disparèt e Stardens touswit te rive sou Milou ansanm avèk tout jenòm nou te wè ki t ap fè kadejak sou Milou an. Donk Milou ki san pitye, donk si se pou Milou, souf misye t ap gentan koupe, rezon se paske li menm li di Stardens fè sa ke ou vle ansanm avè l. Donk se Stardens kounya la ki pran pitye pou misye e ki fè misye kounya bèl e byen vivan. Pa bliye abòne, pataje, kite yon kòmantè pou nou sou chanèl la. Jan ke nou wè l, bèl feyton sa k ap difize sou chanèl Corie Jackson ke nou ka wè ki gen bèl pwojè sa sou chanèl li an. Jan ke nou wè l, Stardens li menm te deklare nan epizòd ki te pase yo kote l di levanjil se anndan levanjil nou ka wè tout sa ki pa bon yo, ebyen se vrèman sa Stardens t ap di an vin reyèl paske si tout fwa se pa frè Ti Bwazo ki te fè sa, m garanti w Stardens pa t ap konn anyen e l te ka mal pou Milou tou paske jenòm nan te ka arive fè kadejak sou Milou. Donk nou poko konnen nan epizòd k ap vin la kòman sa ap pase ant demwazèl lan li menm ki ale nan djab k al manje Stardens ansanm avèk tout Milou. Donk jan ke nou wè manbo a li menm li te deside refize demwazèl lan, li te sèlman tande non Milou an, kidonk nou poko konnen èske li menm l ap refize non Stardens lan, e m garanti w li p ap ka fè anyen. Ann enjoy moso epizòd sa. Yon enfòmasyon m ap mande w wi. Ki enfòmasyon li lè ban wi? Ou kwè yon demwazèl ki ban m yon kalòt pitit? Okontrè la se ka yon manbo oubyen yon ougan la m ap chache la pou m ka al regle kèlke bagay. Se sa ki ne de nouvo a. Ok, ok. Monchè frè m, pou m byen di w, mwen m pa pi rete non. Paske se kot on moun pral la, ou konnen lè w leve le maten, fò w rense bouch ou a on ti bagay, paske mwen m poko pran anyen, m pa wè anyen lakay la. Se kot matant mwen an pi wo a la, m pral gade sa m jwenn. Sa vle di m pap ka ret pale avè w twòp. Ebyen frè m, fòk w al nan etid wi. Fò w envite m nan bagay yo men. Nou gen aktivite chak jou legliz la. Chak jou. Ou mèt pase Dèlma 41 nan riyèl Chalmay Peral, w ap jwenn legliz la. Chak jou di m wi. Legliz di Kris gwo ponyèt. W ap jwenn nou la frè m. Ebyen ok, si m bale, si tankou la, si, èske yo pa ka ban m yon djòb nan legliz la tankou pou m bale legliz la pou m soti kò m? Paske m razè nèt. E frè m, depi ou dakò konsome pawòl Letènèl la, Letènèl ap nouri w. L ap nouri m. L ap nouri w nòmalman. Ebyen ok. Letènèl ap ba w tout sa w bezwen. Paske se li menm ki solisyon tout pwoblèm. A menm tou sa m te konsome l paske yo te bouyi te bib la pou mwen. Non, pa bwè te bib. M pa swete w pa fè sa ankò frè m. Ebyen ok. Paske li pawòl la pito. Kounya e sou telefòn mwen ye, si m malad m ap bouyi telefòn nan. Li pawòl yo pito frè m. Ebyen ok frè m. Pa rete non. M p ap rete frè m. Pou sa l ba w kalòt la menm? Ou te nan kont avè l? Non mwen menm, fò m manje ni Milou ni Stardens. Sa w di la Stardens, retire sa nan bouch ou. Anwe! Anwe! Lage sa la! Kite sa! Ou twò bon pou li, kite sa. Kite l! Kite l pou l pran baton. Lage l, lage l. Li menm kite l. Li menm kite l. Ret la piti. Pou l bezwen pran baton, pou kite l pran baton. Non, kite sa. Kite sa non, ou pa yon granmoun ki vin kanpe non. Hein? Ou pa menm ka fè anyen epi al fè pawon. Ou pa konnen si pa mache lekòl. E pa pa goumen. Se kòman pitit m ap fè okipe. Ki bagay sa? Pitit ou ap fè okipe. Pitit ou fè mache, e pa papa pitit ou. Ki bagay sa? Stardens ki papa pitit. Ah, bon Stardens ap vin goumen la. Pitit ou a cheri. Ou pa konnen. Tout jounen mezanmi. Anben nèg ou se, anben nèg ou se, e nèg ou te, e nèg ou te, e nèg ou te, e nèg ou te. M pa konprann medam. Sa m tande a pou Stardens vrèman n ap goumen an? M ansent pou Stardens m gen 7 mwa. Ou ansent pou Stardens? Ke Stardens ki pral marye a. 7 mwa, ou pa konn konbyen mwa ou genyen. Konsa m danjere Jan y ap gade m nan konsa m dan Oh bonjou bonswa Kòman w ye la ou nan zòn nan? Anfòm wi m nan zòn nan m pral wè Milou. Ah ok m kite Milou lakay la wi m pa konnen si l gen pou l sòti. Mwen m gen kèk bagay maryaj mwen pral regle la, m oblije sòti. Mwen m pa kwè non paske li te di m pou m vin kote l e sak fè m tou pral vin la wi. Ou pa santi w kanpe twò lwen, ou on ti kras twò nan lari a. Ah ou konn, m pa konn si bò isi a konn tèlman gen machin ki pase. Wi dèfwa konn gen machin ki pase nan zòn nan wi. An pasan kòman w ye menm? Bon nou la, nou la n ap goumen, n ap prepare pou. Marenn maryaj Milou ansanm avèk Stardens kote demwazèl lan li menm li deklare Stardens si l te genyen l li t ap pran swen l paske gason sa yo yo menm pa gen yo ankò kidonk misye li menm ki deside pa fye demwazèl lan ankò paske demwazèl lan fè yon gwo erè donk. Ou pa ka pral marenn maryaj Stardens ansanm avèk Milou epi pou anvi koutize Stardens donk bon zanmi Milou ki la ki toujou ap sipòte Milou ebyen se li menm ki deside al koutize Stardens e Stardens nou konnen ki pa pran nan sa e Stardens kareman ki te tou refize demwazèl lan. E demwazèl lan ki fè yon gwo derespektan, son jès sou moun, son jès trè eklere ke demwazèl la li menm li fè. Donk li menm si l pat sou moun, li pa te ka ale devan Stardens e fè l yon tèl deklarasyon konsa ke li konnen ki pap janm fè Stardens li menm byen. Pa bliye abòne, pataje, kite yon kòmantè pou nou. Donk nan epizòd kap vini la, wap konnen plis bagay kap pase nan feyton sa ki se levanjil gwo ponyèt. Pa bliye nou menm, nou sèlman la pou analize bèl ti tèt feyton ayisyen yo ke nou menm nou renmen yo. Donk ou menm ki renmen feyton ayisyen, ou ka toujou vin enjoy ou sou chanèl sa ki se Elite Production, vin konnen tout bagay kap pase. Enjoy moso epizòd sa. Vin chita, ou mèt vin chita wi. Mèt chita sou sa cheri, pa gen pwoblèm. Wi ti madmwazèl, avan m kòmanse travay pou ou, ou pa di m ki derespektan moun nan fè avè w non. Ou pa t janm di m si ou t ap travay nan dray. Ou pa t janm di w si l t ap travay nan dray. Men non, m panse si m pote w konsèy pou ou pa. Sa e pa Stardens? Men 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 pou men pou men pou men pou moun yo nou te jwenn yo t ap goumen maten an. Mezanmi! Men pou li, men pou li. On fanm ki ansent 7 mwa wi. Wi. Men l avèk yon ti jenn fanm la l ap pwochte. Tankou, ban m di w madanm sa, e dlo w pa t jwenn maten an pou lave bouch ou ki fè w vin lave l sou. Wi, fò w ta di sa. Fò w ta di sa vre wi. Ou chita w ap pale, w ap kraze. Madanm pa lonje dwèt ou sou mwen pou tabak pa vide sou mwen. W ap kraze pitit moun yo. Ou genlè konn sant tabak wi. Non men, men enposib ou pa ka jwenn mwen kanpe m ap pale, ou sot kote w soti. Ou menm ki ansent tifi 7 mwa la. Ou e m ansent tifi 7 mwa. Kounya w avèk on lòt, ou avèk on lòt ankò, kounya w pral ansent ankò la. Ou pral marye a Milou. Ou menm konbyen w genyen? M gen anpil. Sa w t ap di ankò? W ap fè wayòm? M ap manje nou tande. M ap manje. Ou pa tande? L ap manje. Mwen depi m tande nèg sa di l ap manje moun, mwen menm, mwen menm, mwen menm, Madanm sa ou mwò cho tankou dife wi. Se yon kriminèl li ye wi. Ou mwò cho. Tou de wouj, nwa e wouj. Li moutre w li pot dèy pou l epi tou l ap pike w. Nwa e kisa? Nwa e wouj. Derespektan moun nan fè ansanm avè m, pandan m ap pase nan lari a, m kontre yon demwazèl avèk yon mesye, m ap pale avè l pou byen l, Oh oh demwazèl la vini li banm on kalòt. Sa w di m la? Wi on kalòt. Kalòt wi. Kalòt. Jan kalòt koute chè. Menm lè li k te touye sa pa regadew, fre bouch ou nan sak gadew. Moun bò isi yo gon sou moun Banm di nou yon pawòl. Paran pa dwe fè byen a pitit menm. Pou sa mwen madan Deplime fè pou ou, pou e sa w rann li la. Tankou se kras manje ou te konn al dèyè kay madan Deplime kounye a w regrèt kras manje yo pap yo te kraze asyèt ou a yo te kraze plat ou a deja wi. Men ou menm Milou, ou bouzen. Kisa w di la? Ou bouzen m di. Eh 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 sa pap vin fèt la non. Non banm di w e ou k te chache l wi. M ba ou l menm wi m te dwe E ou k te chache l. Ebyen wap jwenn ansanm avè m. Wap jwenn avè m tande. Nou tou lè 2 ap jwenn ansanm avè m. Nou te di w vin sou wout nou. Hey Ayiti kalifye. Brezil pran. Kòman? Tande m bouzen m. E e nèg l ou ye? Oh oh! E mwen mèt lage sa nan menm piti mwen, se sa m fè. M vle w fini avè l. Wi. Men ki jan de moun? Ki jan de moun li ye? Pa ou ki te anmègde l? Non, m pa anmègde demwazèl la. M just ap pale l pou byen l. Epi li ba w kalòt la? Li ban m yon kalòt. Enben, fò w ta ban m non demwazèl la. Milou. Kòman l rele? Ou pa konn Milou? Milou. Milou. M pa konnen l. Ou te di ou jwenn li ansanm a yon mesye tou. Wi, m te jwenn l. Enben, sè, ou konn non l? Wi, Stardens. Paske se. Kòman l rele? Stardens. Stardens? Wi. Jan ke nou wè l, Manbo Kawòl ki demontre feblès li la, li poko ka kontre kare Stardens, donk li sèlman tande pale de Stardens, ebyen Manbo Kawòl li menm repliye, li tande pale de Milou, li repliye paske l konnen Stardens lan li menm, li pa manje anyen frèt, Stardens se yon gwo malfektè donk ki nan zòn nan k ap mache fè moun mal, donk Manbo Kawòl li menm ki arive repliye kò l. Paske si tout fwa ke Manbo Kawòl li menm li pa repliye kò l, m garanti w Stardens li menm ap kase met nan men l jan ke Stardens li menm toujou di l. Donk Manbo Kawòl nou konnen ki te gen pou l fè espedisyon nan bouda Stardens, ebyen pou jis kounye a espedisyon sa pako janm ka fèt. Donk nou poko konnen vrèman nan epizòd kap vini la èske espedisyon sa ap fèt. Donk pou kounya espedisyon sa li menm li poko janm ka fèt paske Manbo Kawòl poko ka kontre Stardens. Nap wè pou yon lòt analiz.